Vòl jodi a, li sòti Alexandria nan peyi Etazini. Se premye fwa m tande non sa a. Si yon moun okouran de non sa a, li kapab pataje l avè m. Se premye fwa mwen tande non sa a, Alexandria. Nou konnen nan peyi Etazini gen plizyè eta. Donk se nan zòn sa vòl sa li menm l ap sòti. E fòk nou di w jan si w apèn monte la nou te di w ke vòl jodi a li genyen 7 DP ladan l. E nou konnen DP se depòte ki sòti dirèkteman nan prizon, yo pran yo depòte yo voye yo an Ayiti. E lè yo vini an Ayiti, gen DCPJ ki la pou pran yo, pou mennen yo nan Direksyon Jeneral PNH la nan DCPJ epi tou pou yo menm pou y al kontinye fè prizon. Semèn, gen 7 jou nan semèn nan, y ap fè 5 jou depòtasyon, sa ka rive yo pa fè l pandan 2 jou. Bon, sa k fè yo te vin kanpe avèk depòtasyon an, li pa t fèt kif kif ankò, se akoz de jan sitiyasyon peyi an li menm li vin ye nan dènye tan sa yo la, se sa k fè pa t gen depòtasyon kif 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 ankò. Men sinon, nan jou ki te pase yo, se te chak jou depòtasyon, chak jou, chak jou, chak jou depòtasyon. Dayè, m toujou la avè nou. Pa gen yon lè ki gen depòtasyon ke m pa la, amwens ke moun yo ta chwazi pa mete m okouran. Men di moman ke yo mete m okouran, sa vle di yo vle ke pou mwen la. Donk, mwen toujou la avè nou. Donk, pou m mete nou okouran ke genyen depòtasyon. Men bis lan, li ap vini, ok. Men bis lan, li ap vini. Men bis lan. Ok. Men bis lan. Wow. Moun yo kontan, on dirait. Attendez. Attendez, attendez. Sorry. Men moun yo. N ap gade, nou wè moun yo k ap desann bis lan. Ok, nou wè moun yo k ap desann bis lan. E toujou menm enstriksyon yo, y ale pou y al lave men yo. Ok, y ap ba yo enstriksyon si yo gen pipi, kote pou y ale, pou y al lave men yo. Apre sa, pou yo pase anba tant yo, pou yo kontinye al fè swivi yo. Ok. Tout moun yo abiye yon sèl fason, blan. Wi, mwen wè yo kontan, yo fè anpil bwi. Donk, sa vle di yo reziye yo retounen lakay yo. Mwen nan plas yo, m t ap aji konsa tou. Men, paske ou vin pa gen lòt chwa. Yo la, y ap lave men yo. Apre sa, nou wè yo ankò. Toujou menm jan, toujou menm pwosesis lan. Ok, yo fin lave men yo. Epi, y ap pase anba tant yo. E gen anpil moun k ap mande m kilè depòtasyon ap kanpe. Mwen pa konnen, paske menm moun yo pa konnen. Yo di menm yo menm yo pa konnen kilè depòtasyon an ap kanpe. Sa vle di ou menm ki toujou kite yon mesaj pou mwen an prive, pou di m kilè l ap kanpe, kilè, kilè, kilè l ap kanpe. Menm mwen menm mwen pa konnen. E chak tan m toujou vin la, m toujou mande kilè depòtasyon ap kanpe. M toujou mande pou nou. Yo toujou ban m yon sèl repons, yo pa konnen. Yo poko konnen kilè l ap kanpe. Pandansetan, depòtasyon an, li te previ pou yon mwa ak yon semèn. Yon mwa ak yon semèn nan gentan pase. Sa vle di 19 mwa sa a la, mwa novanm lan pral fè 2 mwa. Ok? DP sa yo, DCPJ ap mennen yo? Yo al DCPJ, m ap siyen pou yo. Ah, ou k ap siyen pou yo? Enhen. Komisyon pou siyen pou yo. Nan òd komisyon an, se yon, bon, se ONM ki nòmalman resevwa yo, resevwa yo pou ba yo sant ebèjman pou yo loje yo. Dòmi. Men o pouvwa de jidisyè, se mwen menm, DCPJ e Ministè Enteryè ki siyen. 3 sinyati sa yo. Kounya lè yo fini, yo tou kite yo DCPJ? Non, yo pa kite yo DCPJ. Lontan yo te konn kenbe yo, si se moun ki, bon, gen 2 ka la, se 2 ka vyòl, epi gen ladan yo se omisid. Gen ladan yo se meurtre, yo klasifye yo diferamman. Epi answit, yo menm, nou pral lage yo, yo pa kenbe yo ankò. Apati de 2013, yo pa t kenbe yo ankò. Oh, depi y ap kite yo ale? Wi, yo te fin pije pèn yo lòt bò. Pa gen okenn rezon pou yo bay yon doub. Ou konprann? Oh, ok. Men lè konsa gen ladan yo, gen youn te relache, dcpj parèt nan biwo m sou lari. Yo di m men nonm lan Kafoufèy. Gon bon jou l leve l vyole manman l dekapite tèt la. Vyole manman l? Wi, li dekapite tèt dam nan. Aprè sa. Waw. Donk sa vle di yo lib. Men fò siyen pou yo. Fò siyen pou yo pou yo lib, se pa siyen pou yo. Ok. Fò mwen fè. Ok, ok. Tèt chaje. Ou pa sonje l? Non, m fè l wi. Pandan m ap pale avè w, m peze anile pa aksidan. Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay video sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, se yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw na kwaze nan lòt video.